ka pale a chak grenn moun ki rele m nan telefòn, ke m lage l yon sèl fwa. 31 mas 2021, 31 mas 2021, medam e mesye, gon ensidan ki rive Wayzè. Men avan m pale de ensidan an, fò m di n ke isit Ozetazini, nul n'est au-de, nul, pa gen moun, ban m di l an kreyòl, pa gen moun ki au-dessus de la loi. Se pa an Ayiti, ou gen marenn, ou gen parenn, ou gen lajan pou panse ke ou ka fè sa w vle. Pataje live la. Isit Ozetazini, menm prezidan vin pou pran prizon, l ap pran prizon, l ap pran jail. Men gon grenn bagay m vle nou konprann, isit Ozetazini, yo ka arete w pou nenpòt bagay. Yo ka arete w paske w gen pwofil yon lòt moun. Sa rive zanmi m deja, lapolis arete l, yo di l sanble yon moun y ap chèche, kote ID l, li bliye bous li lakay li, li pa gen ID sou li, yo fouke l. By the time pou yo pote ID pou li, bagay pou fanmi, pou l rele fanmi l pote ID, se lè l rive nan precinct, sa yo rele komisarya nan bon kreyòl, oudimwens sa yo rele police station, pou l ap rele fanmi l, di men arete l, li pa konnen, lè y ap pote ID, by the time yo gentan process li lontan. Bay non l bagay. Y arete moun pou plizyè bagay, pou plizyè rezon. Ki vle di arestasyon, tande m wi, arestasyon se pa yon peche. Nenpòt moun ka arete, ka jwenn arestasyon. Now! Se sa k fè lè y arete w, yo di, m sot pran animasyon an avan, kounye a m nan pati fòmasyon an. Yo di w ou inosan jiskaske yo pwouve ke ou koupab nan tribinal. Ou inosan jiskaske yo pwouve ke ou koupab. But pou Ayisyen depi y arete w, way, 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 arete w, way, way, vòlè, vòlè. So now, 31 mas 2021, e m lakay mwen, m sot travay, m lakay mwen, epi m di kèt. M grangou, m santi m grangou, m al nan frijidè, m wè pa gen anyen nan frijidè a menm ki enterese m. Men dabitid, depi ke m pral achte bagay pou m manje, mwen toujou kontakte pitit mwen, m di yo, yo, m pral achte bagay pou m manje, nou bezwen bagay pou n manje? M toujou rasire m ke, m toujou asire m ke, ey, èske yo grangou ou pa? Paske m sansib anpil pou pitit mwen nan sans sa a. Epi yo di m wi, Dadi, nou grangou, bagay, m di sa n vle. Men timoun mwen yo renmen diri blan, legim, bagay. Epi gen yon restoran ki fenk ouvri, yo pale m de li, m al ladann deja, m fè plizyè vwayaj, manje a tèlman bon, kèt mesye, si m te gen bagay la, m ta tou ba yo love la la, mesye. M ta tou ba yo love la la, wi. Kèt, ou wè pwoblèm? Ah, m pa wè non la, yon pwochèn fwa, m a ba yo love la, but nou konn kiyès, non, e pa li. Nou konn kiyès nou ye. Nou konn timoun isit renmen diri blan. M di ok, pa gen pwoblèm, ban m al, ban m al, ban m ale, m pral fè 3 manje. M ale m fè 3 manje, m al lòt bò a, m fè 3 manje. Yo ban m ti sachè manje mwen, m ap vire, m pral nan machin mwen. Tande m byen e aprann. Men nan zòn kote restoran an ye an, se sou Broadway ke l ye. Pou moun ki nan West Palm Beach, ki abite West Palm Beach, ki konnen zòn ki rele Broadway an, y ap di w, si w konn Broadway byen, se yon zòn ki chaje pwostitiye ladan l, se yon zòn de pwostitisyon, se yon zòn dwòg, ki vle di se yon geto. E mwen menm Wayzè, mwen gen yon lanmou pou geto. Mwen renmen geto. Paske m fèt Site Solèy, m grandi Kafou. So, lè m lakay mwen, m santi ke ok, m twò bagay, ki vle di yo, m renmen kote ki gen pèp, mwen renmen kote kòmsi m ta di w pou m ap fè entèraksyon, pou m ap wè moun. M di ok, pa gen pwoblèm, kòm etan done gen yon restoran la, m abitye manje la, depi m bò isi an nan lèl mwen, m pral manje la, yon restoran ayisyen. Efektivman, m al lòt bò an, m fè 3 manje. Pandan m ap soti a manje a, m monte machin mwen. Pou m montre w, wè lè w an devèn, menm lèt kay kase tèt ou. Sa pase 31 mas. Ki vle di sa nou wè k ap pase la, se pa yon bagay kòmsi m ta di w ki fenk fèt. Non, 31 mas, 31 avril la, l pral ba l on mwa. Si je ne me trompe, m kwè jodi a 20 konbe. Se la pou m montre nou ke blogè yo, e lè m mete post sa ansanm avèk mugshot mwen an, m mete buzz maker yo te an reta nan sa a. Yo panse m di se buzz ke l ye. Non, mwen di buzz maker yo. Mesye ki abitye bay nouvèl, mesye ki abitye bay mugshot, mesye ki abitye poste, yo pa yon bagay soti depi 31. Epi se nan jis 31 mas pou jis nan 20 konbe avril, sa vle di mesye, ey, you guys, nou, e la m bon sou nou an, nou lazy. Ann avanse. Pandan m monte machin mwen, m met manje a pa dèyè kousen m nan, paske konsa m te nan yon Toyota Camry ble. M pake li, epi m met manje a dèyè a, epi m ap mete seatbelt mwen. Men m desann vit mwen, m te desann tou de vit mwen yo, machin nan gen sunroof, m ouvè sunroof lan. Pandan m chita, pa bliye m di nou se yon zòn pwostitisyon, se yon zòn kòmsi m ta di w, fanm toujou ap monte desann, pa gen yon lè. Ou ka wè moun nan byen abiye, byen pwòp, epoutan se travay l ap travay. Dam nan parèt konsa, nan bò pasaje machin mwen an, li mete men l nan m bagay sa. Li mete men l nan kan pòt la konsa, paske gen bagay nou tande, nou wè, nou tande. Men eksplikasyon se mwen ki pou ban nou l. E m ap ban nou l a tout po, a tout ma, a tout grenn. Dam nan bèt li met men l konsa nan kan pòt la konsa, l di, "Hi, how you doing? Can I have a ride, please?" Mwen menm ki gade, dabitid, lè m nan zòn sa, gon seri de moun ki kanpe nan store, devan store yo, k ap mande kòb. Gon seri de moun, lè moun nan nan drugs, lè moun nan nan bagay, lè moun nan se yon bonm, ou gentan wè jan moun nan abiye, vizaj moun nan, ou kapab wè se yon bonm, epi ou jis di moun nan deplase ou menm ou pa okipe moun nan, oubyen ou monte vit ou. Men m ap gade m wè moun nan se yon moun kòmsi m ta di w se yon moun ki pwòp. Li pa ban m lè yon moun kòmsi m ta di w k ap mande, li pa ban m lè yon moun kòm se yon mandyan. Li di m, èske m ka ba l yon woulib nan bon kreyòl? Li parèt, li met men l konsa, èske m ka ba l yon woulib? Premye sa m reponn li, m di l non, I can't, 'cause I'm in a hurry, paske m gen manje pitit mwen nan machin nan ke m ap pote pou pitit mwen ki grangou. Tande byen wi. Epi dam nan di, please, I need a ride. How much do you want me to give you to give me a ride? Konbyen kòb ou vle m ba ou pou m pou kapab ban m yon woulib? M di non, m p ap ka li. Efektivman, anndan an, dam ki vann manje a, tande byen wi, ki t ap soti, epi l di m, oh, si w ka ba l woulib la, ba li l non. M di, alright, no problem. Epi m di manzè, ok, no problem. Tande m byen wi. M di, ok, no problem. Li di m konsa, tann mwen la. Li di m, tann mwen la. M gen yon valiz ansanm avè m, let me go get my bag. M di, alright, no problem. Ti bèl mwen sou mwen, m byen poze, m relax. Tande m byen wi sa m ap di nou, medam e mesye. M di ok, no problem. Lè m gade m wè dam nan fè yon vire, m wè l pran yon ti tan, tankou m ta di w yon moun k ap chèche yon bèk. Epi m di, hey, you coming or not? M wave nan window m nan. M di, hey, w ap vini oubyen pa fò m ale, paske m gen manje timoun yo nan machin nan, fò m ale. M di, w ap vini oubyen w pa? Epi l di m, ok, yeah, yeah. Pandansetan an, m tande, wiiiip, de moto polis kwaze devan m nan, machin polis kwaze devan m nan, epi nèg yo annik desann, yo di, get out the car. Mwen menm kounye a la, ki se yon ti wòklò, m di, what do you mean get out the car? Yo di, get out the car right now. M di, no, I'm not getting out the car until you tell me what the heck is going on. M p ap sot nan machin nan until ou di m what's going on. Nèg yo di m, non, get out the car paske you soliciting. Solisitasyon, alò, nan bon anglè, di solicitation. Yo di, look behind you. Nan store a li make no solicitation. M voye je m, m di, but I'm giving this lady a ride. Li mande m yon woulib, m ap ba l yon woulib. So why mwen nan solicitation? Li di m konsa, you soliciting prostitution. M di, I'm soliciting prostitution, what? Li di m wi, you are soliciting prostitution. Sa vle di, w ap solisite pwostitisyon. M di, gade yon tenten, mesye. Ale la. Men dam nan kounye a k ap parèt. Lè dam nan parèt, m di, hey, mande l, men dam nan la, mande l si se pa woulib li mande m. Epi polisye a di dam nan, back off. Tande wi, back off. E sa l te di ba li ankò, you are interrupting police investigation, something like that. Sa vle di w ap entewonp envestigasyon lapolis. Epi m di, alright. Pandan m vire konsa, nèg yo klèp, klèp, klèp. M soti nan machin nan, yo klèp, klèp, yo mete minòt yo. M pa konnen, se yon kout eklè, voye je chèche dam, mwen pa wè dam. Nèg yo pran m, y al avè m. Lè m nan machin dèyè, lè m nan dèyè machin nan, gon minòt konsa nan ponyèt mwen, epi m di polisye k ap kondwi an, m di misye, yo, why is it prostitution? 'Cause I know my right. Ou pa wè dam nan nan machin nan, li pa monte machin nan, right? Li di m non. M di, how the hell is prostitution? M di, men manje m nan machin nan, si w di nèg yo gad dèyè machin nan, w ap wè manje m dèyè machin nan. Se manje m m ap pot bay pitit mwen. So how the hell is prostitution? Ou pa wè m nan ak seksyèl, ou pa wè m nan anyen. Misye di konsa, solicitation, prostitution, lè n rive nan Pwi 5 lan, n a pale sou sa. Vrèman vre, nèg yo rive nan Pwi 5 lan ansanm avèk mwen. Gon papye yo ban m siyen, m di m p ap siyen papye sa pazavan ke nou pa eksplike m charge sa ke n ap mete sou do m nan. Tande m byen wi. Lòt polisye ki te fenk parèt, ki te di m get out the car, ki te met minòt lan nan ponyèt mwen an, se pa nan machin li m monte, li mete m nan yon lòt cruiser, nan yon lòt machin polis. Lè misye mete m nan yon lòt machin polis, kounye a se avèk polisye sa kounye a m ap pale, lè m rive nan Pwi 5 lan, kounye a m wè yon pakèt polisye, bagay sa yo, epi lè m parèt, nèg yo gen yon operasyon, nèg yo genlè t ap mennen nan zòn nan kont pwostitisyon. Men jan yo fè l la, pou moun m pa konnen si w abitye fè fas avèk jan de pwoblèm sa yo, yo pa tann kòmsi m ta di w se ou menm ke pou yo kenbe nan yon ak seksyèl pe enpòt, yo parèt kanmenm, yo vin sou ou d'une manière pou yo kapab, kòman m te ka di sa, e. tankou alimo. Yo parèt sou ou, yo vin agase w menm. Yo vin agase w kòmsi vin fè entèraksyon an menm. Hi, hi, yo fè entèraksyon ansanm avè w. Epi lè m anndan, m di mesye, you know what? Bagay pwostitisyon sa a, li p ap bon pou mwen paske I'm a public figure. Nèg yo di kòman m bay nèg yo Instagram mwen, Facebook mwen, bay nèg yo di, oh wow. Nèg yo di, well listen, don't worry about it. Don't worry about it. That paper the officer arete w lan, I'm gonna call him way before we do the paperwork. Nèg yo parèt, yo mete m chita, yo pran ID m, y ap tcheke. M di mesye m bezwen fè yon phone call! M di m bezwen fè yon phone call. Nèg yo di m kiyès w ap, pa bliye m poko nan jail, mwen nan precinct lan. Precinct lan gen kote yo mete w tankou garde à vue. M di m bezwen fè yon phone call. Nèg yo di m kiyès w ap rele. M gen chwa kounye a pou m fè, pou m rele 3 moun. M gen chwa pou m rele 3 moun. But nan 3 moun nan m chwazi yon grenn moun ke m konnen ki pi enpòtan nan dosye sa a, ki se mennaj mwen. Se madanm mwen. M di ok, pa gen pwoblèm. M ap rele madanm mwen. Lè m di nèg yo m ap rele madanm mwen, nèg yo di kisa? Kiyès ou di w ap rele? M di, I'm calling my wife, why? Nèg yo di, nah, nah, dude. Ou konnen gen yon pakèt polisye anndan anba. Nèg yo di, nah, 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 dude. Madanm mwen anba live la, l ap tande. E si sa m pral di la, e pa t madanm mwen m te rele, ke m pa wè rès, ke m pa wè rès nwit lan, ke Bondye retire lapawòl nan bouch mwen. Devan Dye. Di mesye, m ap rele madanm mwen. Nèg yo di, oh, hell no, no, bro, come on, man. No, are you sure, bro? M di, yes, m ap rele madanm mwen. Polisye yo k anndan ap tchuip, nèg yo di, yo, m poko janm tande yon bagay konsa. Pou n pran yon moun nan yon dosye konsa, pou l di l ap rele madanm li. M di, yes, m ap rele madanm mwen. Paske m pa fucking fè anyen ki.